Bonjou, bonswa tout moun, e kòman nou ye? Sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Alò, non pa mwen se Polyte Admy, dit ADM. Alò, mwen se yon aktè, yon reyalizatè, e answit, mwen se yon prezantatè tou. M ap travay nan staff ki se King Tony Prods. E, alò, mwen gen avèk mwen, aktè. E, mwen se Louis Jean Wensley, e se tout yon plezi pou mwen avèk nou la jodi an. E mwen se yon jèn aktè tou anndan staff King Promo Prods. E kòm ADM te di l, e non an se Lenkov. Ok, donk, sa m vin di nou jodi a la. So, m kapab di, gen anpil fan ki toujou ap swiv tout atis ki te sou, nan sinema, e chantè, e chantez, tout sa. Donk, yo pa konnen vrèman kiyès ki atis la. Yo gen dwa wè pèfòmans atis la, men yo pa konnen kiyès ki atis la vrèman. Donk, jodi an, nou vini avèk yon show bro ki se ADM Show. ADM Show se yon platfòm kote ke w ap rankontre tout gwo aktè e aktris ki nan sinema ayisyen an. E chantè avèk chantez tou. Oh, ok. Alò, nou jeneralize ka nèt. Ok, nou jeneralize ka kote ke n ap jwenn tout atis an jeneral. Show sa, kote w ap dekouvri yon pakèt bagay de atis pa w la. Ou gen dwa te konn wè atis la. Konprann, ou wè atis la ap pèfòme, men w pa konnen vi pèsonèl li. Ok, show sa, se yon show k ap san filtè, se yon show kote ke w ap kapab enjoy ou nòmalman, w ap konprann atis la, e w ap konn tout bagay de atis pa w la. W ap konn plis de atis la, n ap pale w plis de li, e fò w konn kèk bagay de li anplis. Ya, pa egzanp, m kapab di ou konn gade atis la, donk ou pa konn ki manje l renmen, ou pa konnen ki pozisyon seksyèl li renmen, paske m konnen timoun 2000 yo, yo baze sou sa anpil. Anpil, anpil. Yo baze sou sa anpil. Donk, se pou sa ke nou pote show sa pou ou. Ok, show sa, e n ap di w pou abòne avèk chanèl la, epi pataje tout moun pou n kapab tann bout show sa, ki se ADM Show. Gon bagay ou te bliye fè, ADM. Kisa ou poko di sou ki chanèl n ap poste? Oh wi, m ta bliye di moun yo sa. Bon, m panse se pi gwo mal ke m ta fè moun yo si m pa di yo ki sou chanèl ke y ap jwenn show sa. Byen ke gen moun ki gentan abòne deja k ap tann li, men pou moun ki poko abòne, e n ap jwenn show sa sou Nerla Joseph, ok? Chanèl la ki se Nerla Joseph. Ok, depi w tape Nerla Joseph, abòne avèk chanèl la pou tann bout show pa w la ki se ADM Show. Show sa ap yon show ki san filtè, jan m di nou an mezanmi, timoun ap entèdi gade show sa, paske pral gen anpil detay ladan. Depi yon moun ou pa detay, ou p ap ka swiv show sa. Se yon show k ap, e m kapab di se show peyi a, pi gwo show k ap gen nan peyi a aktyèlman. Ok, donk, jan m di nou an, se abòne, like, pataje, epi fè plis moun tann bout show sa, ki se ADM Show.